Ou sikile kanmenm, depi 14 an ekri vo. Yeah. Sa nèg gen isi? Nan rive la jodi a. Sa nèg la t ap ban m presyon, wi, imajine w. Ou gen bon eksperyans Zozo nan krèk ou la. Rèd, rèd, rèd. Yes. So, non, m fè, imajine w, mwen kreve bonè, men m pa fè bagay, m pa fè bagay konsa. Oh! Non. M son m rezève tèt mwen. Men zen. E pa tèt ou non ki nan sitiyasyon la, e moudò. Tèt ou pa nan anyen non. Depi m piti, medam yo ap drive m wi, pou jis kounye. E menm tou wi, depi m piti y ap drive m. Ou te bay 100. M pa t bay 100. Ou mal pati. I can't believe that. M pa bay 100 non. Ou konn kilè m vin bay 100? M vin bay 100 jis lè m gen nan ti afè m. M gentan nan ti afè m. M gentan nan ti afè m deja, m gentan kreve. M gentan Sa e te règ ou, e règ ou. Sa e pa, e pa, e pa Pa règ ou, m konn règ. E règ ou, se. Alò, vle di, ou gentan kreve, epi règ la al soti, anfen, my bad, san al soti jis nan yon konyen byen lwen ankò. Pa kontwole konbyen fwa w fè bagay, wi. Manti. Sa nèg gen isi? Maybe nèg ki te kreve w la, e fwote l t ap fwote avan. Nèg ki te kreve m lan te gon bwa kwochi nan mouda l men longè. Sa w di m la? Imajine w m pa t kwè menm nan anyen non, kounya longè ap antre nan bagay mwen, ti bagay mwen. M pa bezwen wè w Titi, nou mache mi wo mi ba. Yo, non, m pa t mache mi ba non. Yo, m fè nèg sa pase yon ray mizè. Epi nan otèl ankò, wi, m al kreve. Wow. M fè nèg sa pase yon ray mizè, baz. Bon, ou bon yo kreve w nan otèl, yo te ka kreve w sou vye wout matla, atè. Pa konn ti otèl, pa konn Ayiti, ou konnen Ayiti. Ayiti kòm, Ayiti la, on ti bar ki, on bar li ye, li jis tankou gen yon otèl anlè a. Anba a se yon bar, ou ka manje, yon restoran li ye, epi yon bèl ti prezantasyon. Ah, sa vle di ou fin plen fal ou a diri, lè fini ou al plen krèk ou a diri. Non, ou konnen te Ay, wi. Rive la jodi a. Ah, nèg la t ap ban m presyon, wi, imajine w. Ou gen bon eksperyans Zozo nan krèk ou la. Rèd, rèd, rèd. Yes. So, non, m fè, imajine w, mwen kreve bonè, men m pa fè bagay, m pa fè bagay konsa. Oh! Non. M son m rezève tèt mwen. Men zen. E pa tèt ou non ki nan sitiyasyon la, e moudò. Tèt ou pa nan anyen non. Depi m piti, medam yo ap drive m, wi, pou jis kounye. E menm tou, wi, depi m piti y ap drive m. Ou te bay 100. M pa t bay 100. Ou mal pati. I can't believe that. M pa bay 100, non. Ou konn kilè m vin bay 100? M vin bay 100 jis lè m gen nan ti afè m. M gentan nan ti afè m. M gentan nan ti afè m deja, m gentan kreve. M gentan nan Sa e te règ ou, e règ ou. E pa, sa e pa, e pa, e pa. Pa règ ou, m konn règ. E règ ou, se. Alò, vle di, ou gentan kreve, epi règ la al soti, anfen, my bad, san al soti jis nan yon konyen byen lwen ankò. Pa kontwole konbyen fwa w fè bagay, wi. Manti. Sa nèg gen isi? Maybe nèg ki te kreve w la, e fwote l t ap fwote avan. Nèg ki te kreve m lan te gon bwa kwochi nan mouda l men longè. Sa w di m la? Imajine w m pa t kwè menm nan anyen non, kounya longè ap antre nan bagay mwen, ti bagay mwen. M pa bezwen wè w Titi, nou mache mi wo mi ba. Yo, non, m pa t mache mi ba non. Yo, m fè nèg sa pase yon ray mizè. Epi nan otèl ankò, wi, m al kreve. Wow. M fè nèg sa pase yon ray mizè, baz. Bon, ou bon yo kreve w nan otèl, yo te ka kreve w sou vye wout matla, atè. Non. Pa konn ti otèl, pa konn Ayiti, ou konnen Ayiti. Ayiti kòm, Ayiti la, on ti bar ki, on bar li ye, li jis tankou gen yon otèl anlè a. Anba a se yon bar, ou ka manje, yon restoran li ye, epi yon bèl ti prezantasyon. Ah, sa vle di ou fin plen fal ou a diri, lè fini ou al plen krèk ou a diri. Non, ou konnen te Ay, wi.